Sa k gen la, m espere ke ou anfòm, ou pòte w byen e m ap deja di w bonjou oubyen bonswa, tou depan de kilè w ap gad videyo sa. So, jodi a nou vin pote pou ou yon aplikasyon ki ap pèmèt ou jwenn plis abòne sou Instagram. So, sa se yon bagay ki reyèl, ki pwouve e ke mwen menm m teste a plizyè repriz, ke ou mèt fè l konfyans. So, byen rapid, nou pral antre nan vif sijè a. So, m ap envite w pran yon ti tan, si w renmen konsèp lan, pou w jis kite yon like epi pa bliye abòne. Mete l sou tout pou plis lòt videyo ankò, koz gen anpil bèl sijè ki pral debat, gen anpil lòt nouvo bagay ke m pral pote pou ou. M ap envite w ret swiv videyo a jis nan fen pou w ka jwenn plis astis ki pral pèmèt ou triple gen w yo. So, san pèdi tan, n ap antre nan vif sijè a. E nou prale sou telefòn mwen kounye a, m pral montre nou aplikasyon sa so ki pral pèmèt nou genyen followers sou Instagram. M ap di w pa bliye rete nan videyo a pou konn tout astis yo, paske nan fen videyo a m gen yon bagay m pral montre w ki pral pèmèt ou gen plis mwayen toujou. Donk, n ap kòmanse, nou prale sou Chrome. Nou ap ekri rajlecoeur.com. Men ni, kòm m te gentan ekri l deja mwen menm, men ni, m ap annik peze sou li. So, lè n rive la, n ap klike sou sa ki nou jwenn anlè a. Ok? N ap klike sou sa. Ok, n ap klike sou sa. Lè n rive la, n ap peze download oubyen telechaje. Tou depan sou ki lang telefòn ou an ye. Telechaje. Mwen menm m p ap peze l kòm paske m te gentan telechaje l deja. Ok, ou menm w ap peze telechaje. Lè w fin telechaje l, paske aplikasyon sa w pa jwenn li sou Play Store, lè w fin telechaje l, w ap antre ladan l la. Pran ti tan, ok. Di w pa bliye, si w renmen videyo a, pa bliye like l. Ok, la yo di w konekte swa avèk Facebook oubyen Instagram. Donk, se pa sou Facebook nou bezwen followers, se sou Instagram. So, n ap peze avèk Instagram. Pran yon ti tan, ok, pou l chaje. Pa bliye abòne e sitou like videyo a pou plis moun ka jwenn li. Y ap di nou enskri oubyen telechaje. N ap annik peze konekte. Donk, sa n ap fè? Se la ki pi enpòtan, se la fòk ou retande tout sa m pral di w yo byen pou w fè l. So, ou p ap konekte w avèk kont ou an, kont ou bezwen abòne sou li, ou p ap konekte w avè l. Ok, w ap konekte w avèk yon lòt kont. So, m ap envite w kreye yon kont ki ase fasil pou kreye yon kont sou Instagram. Oubyen, si w gen kont, swa yon fanmi w oubyen yon zanmi w, konekte w avèk kont pa l la. Ok, so, m gen kont yon lòt moun ke m pral konekte m avè l. Vwala, nou konekte avèk kont lan. So, sa se kont ke m konekte a. Kounye a, m pral montre w kòman pou voye followers sou kont pa w la. Sa vle di ou pa sipoze konekte w avèk kont ou bezwen followers sou li. W ap konekte w avèk yon lòt kont. Wè la, m annik tou konekte, yo tou ban mwen 25 coin. Se avèk coin sa yo, se avèk coin sa yo ki pral pèmèt ou jwenn followers la. Ok. La yo di w antre URL la. URL ke w ap antre a, se trè senp. W ap annik antre non ke ou menm ou genyen sou Instagram nan. Donk, m pral voye followers yo bay yon moun. Ok? M pral montre nou kòman. Se senp. Annik. W ap kite l konsa, epi w ap fè check link. So, fè yon ti tann li. Ok, donk, wè, sa se kont lan k monte la. Sa se kont lan k monte la. La, men kòman ou pral voye followers yo sou kont ou an. So, ou gen, m ap raple w ankò, se avèk kwen yo. Se avèk kwen. Wè la, ou gen 25 kwen. Ok, ou gen 25 kwen. So, avèk 5 kwen sa, ou ka voye 25 followers. Se yon followers pou yon kwen. Men kòman w ap fè sa? Wè la, se 10, se 11, se 15, la, se 25. So, kisa w ap fè? Kisa w ap fè? Anfèt, m ap voye 25. Voye 14. Ok. Donk, kisa w ap fè? W ap jis peze send. So, depi w fin peze send lan, tout bagay sou kontwòl. So, la, w ap jis wè ke followers yo ap monte sou kont moun nan. So, m ap montre w kijan. Gade pou wè. Yeah, se la y ap parèt. Ok. Yon ti tan. Se ekstrèmman senp. Vwala, nou gentan gen yonn toujou. Pa bliye ke nou te voye 14. So, se yon astis ki bon, ki vrè. E abòne w ap jwenn yo, se vrè abòne. Se pa kòmsi w ap wè yo parèt epi se itilizatè ki bloke. Non, se vrè abòne. So, nou gentan gen 2. Ok, pa bliye abòne a chanèl la. Epi like videyo a si w renmen l. Sa fè nou 5. Pa bliye kòmante, pataje videyo a sitou koz gen anpil lòt moun m konnen ki ta renmen ogmante to de followers yo. So, pataje videyo a. Nou a 7. Pa bliye nou te voye 14. E pa bliye, si nou bezwen plis lòt videyo toujou, jis mete nan kòmantè videyo a ke mwen vle plis. Jis mete mwen vle plis epi m ap fè lòt rechèch pou ou. Y ap monte. E rezon ki fè ke yo poko parèt nan lis abòne m yo, se jis paske kont mwen an prive. So, pou yo monte, se apre m fin fè videyo a, m pral konfime yo. So, se yon astis ki vrè, men ni 14. Se yon astis ki vrè, ki 100% reyèl. Pa bliye abòne videyo a, pataje l, epi like l. Mèsi a nou chak ki te gad videyo sa. So.